Trankile 10 è. On lòt fwa n echwe ankò wi dò. Toutotan w ka renmen, renmen. Toutotan w ka damou, damou. Pou mwen lanmou pa janm fèb. Pou mwen lanmou pa egziste. Pou mwen lanmou pap janm egziste. Se pa tout fanm ki renmen lajwa. Se pa tout fanm ki renmen kè kontan. Se pa tout fanm ki renmen bon gason. Souvan yo toujou di ke yo pa gen chans. Poutan a chak fwa chans lan rive sou yo, yo souvan kite l ale. Francky Ledésir. Domaj m pa t rive pi lwen pou yon fwa ankò lanmou trip sou mwen. Kite m di w, pou ou tout sa ke m te gentan anvi, mwen anvi. Se manzè ke m rete m ap gade, bote l ak souri l tèlman panike m, li fè m plede ap pale ranse san rete. Ou wè manzè, si l pa majik konnen l mistik, e li pap janm evanjelik pou jan bote l ban m panik. Cheri fon ti pwoche pi pre m tanpri pou n chita pou n pale. Nan imajine mwen ake ou nan lavi, Kite m di w tout sa ke mwen anvi. Mwen anvi pran w, sere w dèyè yon vitrin pou m sa ekate w de tout vèmin. Al ekspoze w anwo nan lalin pou zetwal ou pa file al tonbe nan ravin. Mwen anvi pran w, kache w, sere w, chak maten awoze w ak sous afeksyon, wè si m ta retire tout vye malediksyon pou je w pa ta brake sou okenn lòt gason, dekwa pou se sèl mwen k pou posede w. Mwen anvi karese w ak Nestle, fè koka pou ou tout kote. Mwen anvi bande, bande, bande je tout vagabon k ap gade w, dekwa pou se sèl mwen k pou posede w. Bon, bèl ti chouchou, wè pou jan m konnen ke mwen anvi w, gade, jou w kite m mete men sou ou, se dan m m ap kole sou ou. Francky Ledésir, pòtpawòl jenès la, yon lòt fwa ankò wi dò, lanmou trip sou nou.